la, e gade m pral gade jan nèg yo pral imilye misye, dèske misye te gentan di ou pral avè l. Nou tou lè de prale. Lè yo wè misye vini, men m rete, nèg yo pral, non sèlman yo pral fawouche l, e yo pral annwiye l anpil. E misye ka kore mò tou, li fè nenpòt ki bagay sou yo. Paske nèg sou plas yo, nèg sou plas yo pèp ti bay yo goumen, depi nèg la ap anmègde l, li ka gen. Èske nou wè kijan misye gon lanmou pou pwochen l? Malgre m retire misye nan lari a, e yo 2 zanmi, yo kwaze, alò youn sòti Tigwav, youn sòti Gonayiv, yo kwaze Pòtoprens, men pwiske y ap fè lari menm kote, misye gentan konnen jodi a li sòti nan lari a. Men poutèt kisa se pa kontan w kontan? Misye pral pase anpil mizè nan lari a, lari a pa dous. Menm mwen ki te nan lari a, mizè, m tèlman pase mizè. Gen defwa m konn rete, m konn ap pale a tèt mwen poukisa Bondye te kite m kreye sou tè. Pandan manman m t ap fè m èske l pa t touye m. Men gen defwa lè m fin di sa, m konn reflechi, m di kisa m di la, e pa mwen ki te fè chwa a, e Bondye ki fè l pou mwen. Waw! Frè m, frè m, èske gen yon bagay ou vle ajoute? M ap tande w. Ou mèt pale. Ou mèt pale. M konnen w gen kran, m konnen w pale a kran, e ou se yon òm kouraje, kisa w te vle di? Mèt la m pa gen espwa ankò. Pale nan ap tande w. Mèt la m pa gen espwa ankò paske ou pa pran. Sa fè m pa gen espwa paske gen Bondye anlè a k ap pwoteje m. Si pa t gen Bondye m te ka gentan mouri deja. Men prediksyon yo pa dous pou yo a non prediksyon. Pa dous a prediksyon yo pa dous pou yo a nèg yo ap banm kou sou gaz la wi. Nèg yo ap banm kou sou gaz la ap met dife nan tèt moun plis m pa nèg isi ankò pou m retounen nan peyi m lan li difisil wi. Li difisil pou tounen nan peyi w? Li difisil wi.